Sa k fè jodi a la nou p ap ka fè tout moun jwenn CD a oubyen tande l live. E si toutfwa yon moun pa ta gen chans ale le 17 e al nan vant sinyati a, ki bò l ka jwenn CD a achte? Bon, sa ke m te ka di, gen anpil moun vrèman ki p ap gen chans ale nan vant sinyati sa a k ap fèt 17 me nan Alyans Fransèz lan. Men m te ka di, ou ka jwenn li nan, w ap ka pase nan konsila, w ap jwenn li. Ou ka pase nan Sasson de Casa, ki se youn nan sponsò ke nou genyen, ki anfas Utesa nan baryè prensipal lan, w ap jwenn li tou. Ok. Ou konprann? Men se sèlman de kote sa yo moun ka jwenn li. De kote sa yo, apre sa nimewo telefòn nou se 809 446 82 45. Nenpòt kote ou ye an, n ap jwenn li. W ap jwenn liv lan. E pou Ayiti, si yon moun ta renmen genyen l, pa gen yon kote Ayiti ki stab? Wi, n ap, lè mwen gen pou m desann Ayiti la, nou gen pou ke nou kite l plizyè kote. Pa rapò a, nou gen, nou si ke nou gen yon vant sinyati ke n ap fè Pòtoprens tou. Paske m gen pou m pase, m gen pou ke m jwe nan yon aktivite BIC fè chak mèkredi, Pòtoprens, m gen pou ke m jwe ladan mèkredi. Men nou gen pou ke n di moun yo ki kote y ap jwenn li Pòtoprens, ki kote y ap jwenn li Jakmèl, tout kote ke nou pase deja yo, e pou yo ka fè, pou yo fasilite yo genyen liv sa avèk CD a. Ok, bon bagay. Men jiska prezan ou fyè de tèt ou la wi. E si gon bagay, si gon bagay ou ta anvi chanje ki te pase nan vi w deja. Si w te gen, si w te gen, si w te gen pouvwa pou remonte le tan, sèdi pou yon bagay ki te fèt ou t ap jis anpeche l fèt, kisa l t ap ye? Manman m, m t ap di Bondye voye manman m ban m ankò. Se youn nan bagay ki manke m nan moman. Ok, bon bagay. Jis jan m te di w la, èske jiska prezan ou fyè de tèt ou e tout sa k fèt nan vi w oubyen yon bagay ou swete ki poko rive? Yon bagay m di nan liv la, m di fyète pa vann nan mache, w ap jwenn li ti tan. Sa vle di ke se yon bagay ou genyen lakay ou pèsonèl. Mwen menm, chak sa m fè nan lavi m, kit li byen, kit li mal, m pran l, m kenbe l, mwen anmagazine l pou ke m ka vè, si se byen an, pou ke li toujou ret byen. Si se mal lan, m konvèti l an byen, pou ke m ka toujou rete pozitif. Menm si ke gen anpil bagay ke n fè nan jenès nou, ki ka pèmèt ke nou, lanati ka kont nou. Men fòs ke n genyen, nou asepte ke nou fè yo. Paske lè w fè yon bagay ki mal, fòk ou asepte ke w fè sa k mal la. Toutan w pa asepte sa w te fè a mal, li p ap janm, ou p ap janm grandi de sa ke w te fè a. Ou konprann? Men nou menm nou toujou grandi de sa ke n fè ki mal, e se sa k pral pèmèt nou konvèti l an, ke nou konvèti l an byen. Sa vle di ou konsyan ke w fè anpil timoun mal. Timoun? Anpil moun mal isi, sitou espesyalman Santiago, Repiblik Dominikèn. Moun mal? Wi. Non, nou pa fè moun mal. M konn ti dam ki rele Sara. Non, m pa konn Sara. Yon ti dam mens ki wouj. Non, m pa konn Sara. M konn Sara Renelik, se yon atis nou te konn jwe ansanm. Men Sara. Se pa Sara Renelik. Non, nou pa konn lòt Sara. Ou pa konn lòt la? Ni Sendy tou? Non, nou pa, nou konn Sendy, nou konn plizyè Sendy. Nou bay klas a Sendy. Nou gen timoun ke nou te nan zantray ki rele Sendy, men nou pa nan relasyon a Sendy. Nou poko gen Sendy. Mackenson, ban m di w byen, Kenson, mwen menm k ap pale avè w la, pa ban m manti non. Non, nou pa nan bay manti. Jiska prezan, manti pa antre nan kad pwofesyonèl la. Poukisa zantray kraze? Zantray pa kraze. Bon m la, bon m poko mouri. Sa di ou menm ki zantray? M pa di ke se mwen menm ki zantray. Zantray, fòs zantray, se travay ke zantray fè a. Ou konprann? Jodi a m ka pa la, zantray ap toujou la. Demen w bezwen zantray, w ap jwenn zantray. Sou fòm ke w bezwen l lan. Zantray pa ka kraze. M ap pale de koup timoun ki te la avan yo, ki te nan Santiago avan. Ok. Paske gon lè m te tande, zantray se zafè bibi li ki t ap regle, sa di chak moun yon moun, moun pa yo. Non, non, non. Jiska prezan, sa k fè moun yo te vin, gen nèg ki te vin pran. Sa pa fèt. Moun moun, epi. Men sa k pase, nou menm nou toujou panse depi yon kote gen gason avèk fi. Nou toujou panse oubyen se sa li ye? Se, non, e pa sa ke. Mwen menm m pale an. Ok, lakay pa nou an, se pa sa ke li ye. Ou konprann? Se pa sa ke li ye. Gen anpil moun ki te toujou vle frekante zantray, rantre nan zantray, men nou pa t bay chans sa, paske avan ke w rantre nan sa zantray ap fè a, fòk ou konprann dabò sa n ap fè a. Kisa zantray ye? Zantray se yon klèb kiltirèl ki la pou pwomouvwa yon kilti pa rapò ansanm avèk dans ki se fòlklò e pwezi. Men m toujou di l, Santiago, 80 pousan moun, avan ke yo te vin asepte sa Zantray t ap fè a, nou te sibi anpil pa rapò avèk anpil mo. Mwen menm pou jiskaprezan, gen moun ki konnen ke m se gwo dyab ki egziste. Masonlòj. Gen moun ki, bon, m pa di masonlòj paske poko. Yo poko teste w. Non, teste a, sa pral depann de moun ki teste w la. Lè moun nan teste w. Sa di w gen sou ou. Non, m pa, e kòman gen sou mwen? Ah, ou konprann, nan sans kreyòl la, lè nèg la di w l gen sou li. Ou konprann, sa di nenpòt moun pa ka vin sou li la. Ou konprann? Non, non. Bay lanmen. Ou konprann? Bondye devan, Ginen yo dèyè, n ap viv. Ginen yo dèyè. Men konnen Bondye pa menm ak bagay sa yo. Se sa m pa renmen avè w la. Mwen di w Bondye devan, Ginen yo dèyè, n ap viv. Bondye pa menm nou de poutèt sa. Ou kwè nan toulède, ou pa ka gon pye anndan, yon pye deyò non. Ou konn Bib la di sa frè m. Non, di Bondye devan, Ginen yo dèyè. Ou ka gen yon pye devan, ou ka gen yon pye anndan, yon pye dèyè, sa pral depan si ke w pa vle pòt la fèmen. Ki pòt? Bon, bon egzanp. Ki pòt? Ou ka met yon pye devan pòt la, yon pye dèyè. Men Bondye se yon Dye ki jalou, frè m. Bondye se yon Dye ki jalou. Èske ou te renmen, bon, m pap di w pa renmen Bondye, men si w egzakteman ou konnen kijan Bondye ye, w ap konnen Bondye se yon Dye ki jalou. Li pa mele A ansanm avèk B. Si w nan A. Pa melanje Bondye a anyen. Men poukisa w di Bondye devan Ginen yo dèyè? Non, lè, non, mwen byen di w wi. M pa janm melanje Bondye a anyen. Ou pa vle pòt la fèmen. M pa melanje Bondye ak anyen. Lè m bezwen Bondye a, m rele l. Li jwenn mwen. Li vin jwenn mwen. E m se youn nan moun Bondye fè plis byen ki egziste di monn. Ou konprann? Bon, ou ka di sa tou. Men mwen menm tou Bondye. Non, petèt ou menm, bon, sa pral depan de ou. M se youn nan moun Bondye fè plis byen ki egziste di monn. Ou konprann? Men m se youn nan moun tou ki se yon vodouyizan, Ginen fè byen ke tout moun ki egziste di monn. E poukisa, poukisa, poukisa pwezi? Pwezi se yon fòm mwen menm m santi ke ki pèmèt ke mwen pote yon mesaj ki pèmèt ke mwen idantifye mwen menm. Men w chante tou, ou te ka chante e, kòman, kòman, kòman ou di sa, ou te ka chante rasin. M chante rasin. M di w sa avan. M te konn chante avan. Men isi an m pa jwenn ase de, lè zantray ap jwe m chante. Ou konprann? Lè m ap jwe, m chante. Wi, m konn, m sonje dènye, dènye. Dènyè prestasyon m se avan yè la Santo Domingo nan, pou, nan Fondasyon Zile, nan fèt dyaspora. Lè m ap jwe, m chante. Aprè m al yon spektak Santo Domingo. M pa gen ineksplikab. Men, pou gon lòt bagay, Mackenson, m te vle di w sa. Ou di ou pa gen anyen sou ou, pa sa? M di w m pa gen anyen sou mwen? Wi. Non, m gen rad sou mwen. Non, m pa, se m pa pale de rad. Tout moun wè ou gen rad sou ou, Kenson. Non, de kisa w ap pale menm? Tankou lè moun yo di yo gen sou yo, se di swa yo gen pwen, oubyen yo gen dyab, oubyen yo gen bwa dèyè bannann yo. Menm yon vigil m pa gen. Ou pa gen yon vigil. Men poukisa dèfwa lè n ap chante nan zantray timoun yo pran lwa? Sa poko janm fèt. Pa gen moun ki konn pran lwa? E menm si w wè zantray ap jwe, yon moun pran lwa, leve l, di leve, leve, ou pa ka. Ou pa gen lwa vre? Non. Pyès moun. Sa k konn fèt yo, kisa yo konn ye? Se yon koregrafi. Non monchè. Non kounye a wap dim non wap wap ou ou Non kounye a m pa ka m pa ka egzakteman. Anben mwen menm pèsonèlman. Se pa lwa ou konn gen. Pa gen pyès moun. Menm si moun nan nan sal la li vin swiv yon spektak zantray li pa ka pran lwa. E si lè lwa lè lè ou konn pran lwa kisa sa konn ye? Non poko janm gen yon moun ki janm pran lwa. Menm si ou vin swiv yon spektak zantray ou pa ka pran lwa. M pa bezwen di w pou timoun kap danse yo. Ki klè. Si yon moun vin swiv yon spektak zantray, ou wè l pran lwa di l leve, sa w fè la a, w ap, w ap. Se pa lwa li ye. Manti, blag la bon. Paske tanbou sa n gen la yo, pyès moun pa ka pran lwa sou yo. Sa k fè sa? Sa a rete. Non. An zantray. Sa se zantray an jeneral. Non, men la fò di moun yo ki rezon ki fè. Non. Ou menm ou di. Paske mwen m te gon gwoup Jakmèl, m te, ou di ou pa gon vigil. M te nan yon gwoup Jakmèl ki se, ki se eksplozyon gran solèy dèfwa nou konn ap fè spektak timoun yo tonbe lwa yo gate spektak la nan men nou. Kounye a nou fon lòt bagay. E pa yon lòt bagay, petèt tanbou sa ke n genyen yo, moun pa ka pran lwa sou yo. Ou toujou gon bag nan men w la ki gon pyè nwa sou li. Wè m pa gen bag. Non, talè a w ap plenyen ou bliye bag la. W ap plenyen ou bliye bag la. Kisa bag sa sinifye? Non, tout moun gen yon bag ke yo ka toujou remenete. Mwen menm m pa gen non, men m konnen se lè moun marye yo gen bag. E sa m ap di petèt ou pa gen bag, men ou gen 2 braslè, kisa sa siyifi? Fantezi, sa e pa fantezi. Ah wi, bag la e fantezi. Non. E menm fantezi yo. Se pa sa w te di talè a non. M pa di anyen de bag lan non, m di w m bliye bag mwen lakay mwen, m bliye mont mwen. Paske sa k fè m di w m bliye mont mwen, se paske m wè w gen yon mont, bag lan se toujou ke m toujou gen. Paske w wè m gen yon bag, mwen m pa gen bag. Non, m toujou gen bag lan nan dwèt mwen, e pa anyen. It's on the. Wi, se sa, se sa. Nou pa gen anyen. Jan w di moun pa ka teste w, moun pa ka bagay w, apre sa w di w pa gen yon vigil, men kounye a w di konsa tanbou zantray yo se yon sosyete tanbou espesyal, moun pa ka pran lwa sou yo. Non, pyès moun pa ka pran lwa sou tanbou zantray. Tèt chaje, Kenson. Ya. Men bag la pa anyen. Toujou gen ti, si m met, bon, m pral gradye la, lè yo vin ban m bag la, li gon pyè nwa sou tèt li, moun pral panse se yon bag. Se toujou menm, se toujou menm bag yo. E, bon, pou nou retounen sou Limyè, Limyè se yon bèl rekèy pwezi, e mwen menm m gen pa m nan deja. Ya, wi. M gen pa m nan deja avèk tout CD a. E konbyen, kounye a di moun yo konbyen kòb y ap bezwen pou yo gen liv sa. Ok, mwen, m toujou, m pa kreye posiblite pou ke m fè yon bagay ki chè. Paske, ide espesifik ke m genyen an, se pou tout moun genyen. Ou konprann? Objektif la. Objektif la. M mete ke yon liv a 300 pèso, ni liv la, ni CD a. Ah, m konn se pou yo la. Ou konprann? 300 pèso, ni liv la, ou gen ni liv la, ni CD a, ou. E ki lòt atis k ap genyen ansanm avè w nan pwogram sa? Nou gen yon atis k ap sot Ayiti ki se Mary John. Nou gen Simex Fortuné. Nou gen Nathanaël. Gen Lens Louis. Lens. Nan aktivite an, nou gen yon gwoup ki rele HD, kòman? Pa ban m non gwoup lan. Ka ede m, kòman li rele? Mwen menm. Te jwe nan aktivite avan yè lan. KVH. Se KVH, trè byen. Ah, ok. Gen plizyè lòt. Jeff Tejean ap la, Evens Alexandre ap la, plizyè lòt moun ap la. N ap fè yon semi, n ap gon mini ekspozisyon tou. Ok. Artisanal, tout sa. Se di an di t ap tankou yon fwa nan maten. Trè byen. Epi pwogram nan ap fèt nan aswè? Non, pa nan aswè. Ah, men nan aprèmidi? Nan aprèmidi, 5 è 30, Alyans Fransèz la. Men nan peryòd sa ap gen lekòl, wi. Wi, e poutèt sa ke n fè l nan dat sa tou. 5 è 30. Sa di Alyans ap p ap fonksyone nan aprèmidi a? Non, espas lan se pou nou li ye. Ok. Wi. Ebyen, nou envite chak grenn moun la k ap gade l, e pou n al swiv Mackenson, e pou n al sipòte l avèk 3 grenn 100 pèso sèlman, nou ap jwenn 10 bèl tèks. 10 bèl tèks avèk 10 bèl enstrimantal talè a m t ap tande ki se bon bagay, bagay serye. Epi, avèk 300 pèso sèlman, ap jwenn tout bagay nèt. Nèt. Antre, konbyen kòb antre a? Non, antre a lib. Antre gratis pou nou, tande? Antre a gratis. Non sèlman n ap jwenn liv la pou 300 pèso, epi nou p ap peye yon goud pou nou antre. Men sa se yon kado, wi. Bon. Sa se yon kado, men konbyen tan ou gen nan Santiago pou fè moun yo kado sa? Nan Santiago m la depi 2011. 2011, 2011 a 2019. Sa fè 8 an. 8 an n ap travay. 8 an. N ap bourade, n ap bourade kilti. Menm si n ap travay? Wi, n ap travay. Ok. N ap travay. N ap. Enben, jan nou di l la, jan nou tande l la, se te Mackenson César ansanm avè nou sou plato Santiago sa k ap fèt. Mackenson, ou pa gen yon dènye bagay ou anvi di moun yo? Bon. E anvan, yon konsèy, e anvan nou fini avèk show a. Konsèy yo anpil, dènye mo yo toujou anpil. Menm si ke nou konnen pa gen anpil tan, men sèl sa ke m ka di, avan m ap salye kèlke moun ki espesyal, ki trè, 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 trè espesyal pou mwen. E tankou jan ke m sot site non sponsò yo tou, ki espesyal, trè, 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 trè espesyal, espesyal pou mwen. E m ap di nou mèsi dabò ki te ban m opòtinite sa a pou ke nou te ka pale de mwen e pale de liv la. E se yon plezi. Manman m, ki pa manman m, m toujou, whatever, kote ke m ye, manman m, ki menm si l pa la, m toujou site non l avan, ki se Yvienne César, frè mwen, sè mwen yo, matant, tonton, nyès, se César Macénat, gran frè m, Marlène Lapis, Eugène Joseph, m ap salye Rose Michel e Lionel, pitit fi m, Arley Marc César, Stéphanie Georges nan konsila, Konsil Stéphanie Georges, ki se yon fòs pou travay istorik k fèt la la. Avèk tout sponsò yo. Ki se, nou genyen Consulat Général d'Haïti à Santiago, ki se sponsò, m te ka di sponsò ofisyèl nou. Liv la, ok. Liv la. Nou gen Alliance Française ki sipòte liv lan. Nou genyen Dash Salon Beauté, nou genyen Promilex, nou genyen Black Jack, nou genyen EV Marketing, nou genyen J.J Marketing, Jacmel Jodi, Jacmel Demen, nou genyen Team Partner, nou genyen Zantray, nou genyen 7 a 3 Market, nou genyen Senatè Joseph Lambert, nou genyen, Santiago, anpil, anpil, sponsor yo anpil wi. Tout sa ou pa site yo nan kò w. Chokarella, Télévision Caraïbes, TNH, Andris, Andris Augustin, frè mwen, Andris, Antoine Andris, nou gen Demannyè, anpil, anpil moun ki pèmèt ke nou la jodi avèk pwojè sa. Moun m pa site yo, se pa paske nou pa ede nou fason, men kanmenm non yo rete nan kè mwen. Si ke m te ka pote yon dènye mo, tankou jan ke m di nan liv lan, nou dwe, ou dwe salye limyè lè brikè debake, bay respè a sila fènwè demake. Se yon mo, depi w ouvè liv la, li w ap jwenn avan. An premye. An premye, ki di, Ou dwe salye limyè lè brikè debake, bay respè a sila fènwè demake. Mo sa a siyifye anpil bagay. M ta renmen chak grenn nan moun k ap swiv mwen la tande sa ke m di a. Ou dwe salye limyè lè brikè debake, bay respè a sila fènwè demake. Ann bay respè avèk tout moun ou konnen ke fènwè demake. Bay respè avèk yon bagay ou konnen ke fènwè demake avèk edikasyon, fènwè demake edikasyon, fènwè demake lanmou, fènwè demake anpil, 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 anpil bagay. Tout sa w santi gen yon limyè ki parèt sou li, ba l respè. Sa ap pèmèt ke. Tout sa gen pozitivite ladan l. Gon limyè sou li. Egzakteman. Ba l respè. Anpil pawòl sa fò wi. Sa pral pèmèt ke ou menm ou gon limyè ki briye sou ou. Ou konprann? M di ankò, pou bri ou rive sou fèy ki gen gòm, fò klète ou ka bay kò lonbray ou fòm. Sa vle di ke ann kreye posiblite pou klète ou ka bay kò lonbray ou fòm. Aprann. Chak jou aprann. Chak jou k ap vini aprann, aprann, aprann. Pa janm bouke aprann. Konsa, klète w ap bay kò lonbray ou fòm. M di mèsi, m pa konn si ke n fini, men. Bon, e avan nou fini, nòmalman fò nou salye sponsò pa nou yo tou. E aswè a la, e jodi a, show sa ka posib gras a Inox. Ki se e Ricardo, kameramann nou, k ap voye nou lwil la. Jan w wè plato a bèl la, bèl ti limyè, bon son, Avèk moun ki makiye m nan tou, m santi makiyaj lan. Jan w wè nou bèl la, jan w wè ti figi nou byen pèch la, se bèl très ki ban nou bon ti makiyaj. So, nenpòt bagay ou bezwen fè ki gen rapò avèk makiyaj, penyen cheve w, so inbox bèl très, epi w ap jwenn tout bagay. Epi n ap salye Dilcash. Dilcash se ajans imobilye. E si w bezwen yon kay, ou bezwen yon apatman pou w rete, si w bezwen yon machin pou w lwe, ou ka jis tcheke moun sa yo sou Instagram ki se Dilcash e w ap jwenn yo. E Sedstech ki se yon lekòl pwofesyonèl kote yo aprann moun pale espanyòl, pale anglè, epi w ap gen anpil lòt bagay nèt, nèt, nèt ou ka jwenn anndan. Gen oto ekòl, kote ou ka aprann premye swen, anpil lòt bagay. Ou mèt tcheke ni Dilcash, ni Sedstech, e moun sa yo w ap jwenn yo sou Instagram, Bèl Très, epi Inox TV ki te voye nou lwil, lwil, lwil aswè a. So, se te yon reyèl plezi pou nou te gen w ansanm avè nou, e Mackenson César, e sou plato Santiago sa k ap fèt, e n ap salye kameramann nou Achille, e ki toujou la ansanm avè nou depi okòmansman, k ap ban nou bon foto e k ap ban nou bon videyo. E aswè a la n ap met cho. N ap met fen nan show a? N ap met fen nan fen an. N ap met show nan fen an oubyen n ap met fen nan show a? Bon, pa janm gen anyen k kòmanse k pa gon fen. Men kanmenm, nou ka di, n ap mete fen nan show a. Enben, nou chwazi met fen nan show a. E n ap di moun yo, n ap kite w avèk dènye pawòl sa. Pa janm kite pè w gen pou tonbe fè w pa janm vole. Tout tan w pa eseye, ou p ap janm rive jwenn sa w vle a. Ah, men ou pa ka di yon pawòl, m pa di yon pawòl tou non nan fen. Enben, di non. Enben, show sa e pou mwen avè w li ye. Enben, Wilkinson, ou gentan fin di tout sa w te gen pou di. Non, gon bagay m toujou di. Enben, di l non. Yon sèl bagay wi. Ya, yon sèl bagay, chak moun toujou ap di yon moun ki di konsa ke. Lè m ap pale de limyè, limyè, limyè vle di anpil bagay. M toujou di yon moun, depi ke w wè, depi ke w wè yon moun vin fou, whatever sa ke l ta ye a, de movizè, jan yo di l la, nan bon sans kreyòl la, movizè, vin frape avè w, se paske ou gen yon limyè k klere sou ou. Ou konprann? Tankou jan m toujou di, mouch, mouch pa janm frape nan yon poul ki etèn. Mouch, ou poko janm wè yon mouch ki rete l frape nan yon poul ki etèn. Ou konprann? Men depi w wè yon mouch frape avè w, konnen se limyè w ki briye. Menm si l frape avè w, kontinye sou wout la. Enben, mèsi bokou. E pa bliye abòne sou chanèl YouTube nou ki se Saf TV. E swiv nou sou Facebook, sou Instagram, e sou Twitter ki se Santiago Sa Kap Fèt. E pi, mèsi bokou. E se nou menm ki te la ansanm avè w ki t ap pote bèl emisyon sa pou ou, Jefferson. E pi yon lòt emisyon konsa se pou byento. Mèsi bokou. Ciao.